fèt, ti aktris pa w la, Milova. Si w renmen Konplèks, like, abòne, pataje paske pa gen bagay. Ou fin pale, depi w wè Milova on kote, Black Fresh Up on kote, n ap fè bagay malè. Epi swiv epizòd la, abòne. Pataje l. Baww! Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ey, ki konn arive menm devye w. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ki konn arive menm devye w. Konplèks. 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 Fò w pa twò konplekse si w ta renmen rive lwen. Kèk fwa m konn pè bese. Gade Altagracia genlè konnen li ka vin banm presyon. Imajine w toutan Altagracia ap di m se mwen menm ki pi bon nèg li, apre apre mwen li pa gen lòt ankò, epi l vini l ap banm presyon oh li kite m. Yow, bèl fanm sa yo pa jwenn yo fasil. Jou m konnen Altagracia ta kite m, m ta pito al anba lanmè wi, m t ap limen yon bouji tèt anba nan mouda l, m fè l tounen. Humm Altagracia pa konn kote l pran la. Antoulèka, n ap swiv. Cheri, ou gentan ale? Wi, m gentan ale, cheri. Ou konnen nou ti jan prese la, paske m gen yon kou la nou pral fè la, fò m rive de trè to la. Ou manje manje a? Oh. Bebe pa anvi m pa ta anvi manje. Non, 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 m pa pran l nan men w. Non, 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 ann ale, ann ale, ann ale, m pa pran l nan men w. Non, m pa kapab, bebe. M pa pran l. Depi a 5 è m vle m fè manje a pou ou wi. M konprann sa, cheri, se pa fòt mwen, bebe, men se pa mwen k pa ta renmen manje, cheri. Non, non, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, non, non, m pa renmen sa, m pa fè manje pou ou ankò, non. Non, cheri, pa enkyete w, cheri. Sa vle di ou kite yon travay ap fini avè w konsa? Cheri, se pa fòt mwen, direktè sa yo tèlman frekan. M pa vle moun nan derespekte m. Lè fini fò m aranje m tou. Men fò manje tou ou menm, fò manje. Wi, e pa mwen k ta renmen sa cheri, ou konnen m pa ka pa manje a li enpòtan sèt, men bebe oh. Kounye a imajine w m pèdi dòmi m, m leve depi a 5 è m fè w manje pou ou, m gade kilè lè w ap soti m pa ka manje, m lè w te anreta. Sa se yon bagay li ye pou w antre w pran menm se yon 2 kiyè ou pran avan w soti. Wi. Bon e si w tonbe nan klas la menm? Sa p ap rive Bondye ap gade nou cheri, Bondye ap sovgade vi nou cheri. Tande bebe, konnen mari w ap fè yon djòb ki vrèman ba. Ann antre, ou tout wè tout ou fè prepare l, nou gentan tou al manje. Non bebe, bon nou p ap gentan, m p ap gentan, m p ap gentan vre cheri, paske m trè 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 an reta lan bebe, trè an reta bebe. Silteplè cheri, konprann mari w bebe, tande cheri m nan. Ou tande bebe m? M tande. Pa enkyete w tande cheri. Ann ale non. Regle, regle tout bagay tande cheri. Pran swen kò w cheri. Dakò bebe m. Bebe gade yon pwoblèm pou moun nan Pòtoprens. Se pa menm byen peye yo byen peye nèg la non. Tout jounen yon kou kou. Imajine w depi a 5 è leve fè yon manje pou moun nan, li pa janm ka manje manje a. O l pral fè kou, l pral fè kou, l pral fè kou. E yo pa peye l alè, yo pa menm byen yo byen peye l. Bon e tan l ap bay pou granmesi. Mwen bon m pa wè l bay anyen anndan kay la. Oh! Bon, la kan m vin la dat m kanpe la m ap Gad jan m sezi madanm. Kòman. anfòm wi ma chérie. M anfòm wi ma chérie, m ap frape, mwen jis m rele w, m pa jwenn. Bon, ou san telefòn, kot telefòn ou? M pa soti a telefòn jodi an. Se tou pre a m te rive. Kisa? M pa santi m byen depi maten, m pa chita nan. Ann pa pale de sa madanm. Vini non, soti nan solèy la, vini. Ay, mwen pran kanpe la. Vini kanpe la pito. Pitit. Dènyèman. Wè m pa envite w antre. E pa anyen non, se vye frè m nan ki anndan. M konnen depi l wè w, depi lontan l te toujou damou. Depi l wè w, li pral kòmanse ba w pwoblèm. So, mieux vaut que nou rete la. Ann pale lòt pawòl pitit. Dènyèman m te wè Milova wi. Kounya, Milova se bon zanmi w li ye kounya. Paske depi lè bagay Tchouko an, m pa konn si l pale w de Tchouko. Ou konn kiyès ki Tchouko an? Bon istwa konsa, bagay machann dlo an. Bay m ray, bagay machann dlo a. Nou nik rete nou etikete nèg lan. Nou pa ka mete yon etikèt nan tèt nèg lan oh machann dlo. Tchouko, mis à part de vann dlo, li gen lòt bagay ke li fè, li gen lòt bagay ke li regle nan lavi l. Anplis de sa tou, kòm m konnen kounya e bon zanmi Milova w ye, e sa fè m ensiste sou sa, m p ap dakò pou w ap vin fè menm bagay Milova, Se pa menm bagay, tenten Milova konn ap fè m yo pou vin fè m yo la. Laisse-moi te dire. Fò w konnen tou, nou gon yon prestij pou n jere. Prestij? Wi, fò w konn sa. Waw! Tout sa yo ladan l. Se vre, nou fè etid, nou fè inivèsite, men èske ou imajine w pou youn nan nou ta tonbe nan yon sitiyasyon, petèt m ka konprann, si se pou ede jis wè moun nan, ou apresye l, ou dwa ba w yon kout pouch, men relasyon amourez, men se pa lojik ma chérie. Ma chérie, laisse-moi te dire, wè, nan zafè jere prestij ou, sa e ou menm avèk Milova ki konnen. Mwen menm, jan w wè m nan, ou wè m byen bèl? E di, e parèt m p ap parèt nan lari, se pa prestij m pa genyen. Se pa prestij ke m pa genyen, men m pa janm gade moun nan ba nivo. Men chérie, écoute, se pa ba nivo, just ou konnen, depi lontan ou konn Milova se yon moun ki konplekse. Oh bèl bebe m dat map tann ou la chouchou. Sa fè lontan wi bebe. Wi, sa fè lontan. Bagay travay sa pa bo tan menm menm yon ti afeksyon ou pa ban mwen non bebe. Se pa vre, ou konnen map toujou la pou ou. So jis m pa gen tan. Kounya kibo w te la apa w two ap bay. Rele yo rele m pou yon pasyan la, kòm m te gentan gen randevou avè w ki fè m vini. Bèl bebe banm di w yon bagay, a dat m konnen ou nan bagay mis sa, ou poko janm kontwole tansyon m non. Ah chéri, na gentan pale sou sa, jodi a m vin pale yon bagay trè byen, trè serye ansanm avè w. Ben m la map koute w chouchou, ou konnen e mari w mwen ye, e mennaj ou. Ou konnen fò chanje fason wap viv la. Mwen menm? Wi. Kòman w wè m cheri, poukisa? Fò pran bagay yo pi o serye paske laj kap monte. Ou di fò n pran bagay yo pi o serye. Ou konnen m te bwè kleren m pa bwè kleren ankò. Men non fò chèche yon travay, fò chèche yon travay pou fè paske mwen menm si m ap chèche debouye m ou menm fò w ka fè yon bagay tou, ou pa ka rete tout tan san w pa fè anyen. M konprann li, ou ka konprann li, wè sa m di w la? Ma chérie ne me fais pas rire ok avèk bagay Milova konplekse a Milova eskize m fon ti tann èske Milova te leve l te jwenn paran l ki gen bèl biznis ki plen machin Milova se atè a la wi l grandi menm jan avè nou tout. Sa se youn cheri men lè w fin fè etid segondè aprè sa pou w fè inivèsite se pa menm bagay non cheri gen de fwa ou fè. Tchouko pa fè yo li menm jan w ap di la e kòmsi Tchouko pa fè yo. Avèk sa l al chwazi fè an. Ma chérie. Youzline banm di w yon bagay cheri se pa renmen m pa renmen w e pa vle m pa ta vle kòmsi ap travay yon kote kòmsi pou m ka itil ou yon bagay lè w mande m yon grenn kilòt lè w mande m yon grenn rad pou mete lè m wè yon bèl perik nan lari pou m ka kòmande l pou ou e pa vle m pa ta vle fè sa non chouchou se mwayen an wi bebe. Men cheri se ou k pa vle fè yo ok gen travay gen bagay ou te ka kòmanse fè Victor ou pa sipoze konsa se pa yon sèl kou non wap annik voup ou leve ou gen kòb fò chèche fò chèche yon bagay pou fè mwen menm m pa kapab ankò. Men m chèche twòp sa m jwenn yo, yo pa konpatib avè m. Nou renmen twò lontan ok, nou rete nan yon sèl pozisyon a lanmou an nou pa janm fè anyen, nou menm fiyanse nou pa ka fiyanse, sa m fè a mini. Men cheri banm di w yon bagay, poukisa w pa tann lè pou n fiyanse? Yon jou kanmenm m kwè m ap. Konbyen tan ankò? Pou depi dat nou ansanm, konbyen tan pou m tann ankò? Youzline, Youzline, M gentan fè 4 an ap aprann wi. Banm di w yon bagay, se tann ou pou n tann. Se tan pou n tann. M pa ka tann ankò. Fò n tann. Èske m ka rete konsa m leve yon jou pou m di m fiyanse avè w? Men se m pa janm wè, men ou pa janm fè anyen, ou pa janm souke kò w, ou pa janm fè okenn efò. Chak jou m toujou wè w kanpe la, se ak zanmi w, w ap bwè bagay, m pa janm wè okenn anyen w fè ki pwouve m ke w ap chèche yon bagay pou fè. Non men mwen depi se kesyon de Tchouko, wè Tchouko son moun ke m apresye anpil. Non. Depi wè se kesyon de Tchouko, m pa gen zanmi, m pa gen fanmi. Nenpòt ki moun. Zanmi m, yes zanmi m. Non m pa, e pa kesyon de renmen. E m te ka renmen l, e alò? M te ka menm fè yon bèl vi avè l. Yon bèl nèg konsa, m ta fè yon bèl timoun. Altagracia m bezwen w wi. Kòman w bezwen m nan? M te fin pale avè w deja wi avan yè. Ban m di w yon bagay Altagracia. Ou gen kè w ap mande m kòman m ye? Ou kwè m te fin pale avan yè? M pa t fin pale avè w deja? Ban m yon segonn. Gon bagay m pa konprann. Altagracia, ou rekonèt jenòm sa? Jeune homme. Il s'appelle Fresh. Black Fresh. Wi, m konn. Ya, se te mennaj mwen. Se te mennaj mwen. Yes. Ou pa konn wè m?